Nou se Machann Zen Ayiti. Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote l ba ou jan l ye a. Bonjour, bonsoir tout moun, depandamman de lè ou pral gade videyo sa, e pa bliye ke w sou manman penmba ki se Machann Zen Ayiti. Jodi a se mèkredi 6 oktòb 2021, nou pote dènye lè a pou ou, e n ap kòmanse avèk enfòmasyon sa kote deblozay pete nan vil Wanament ki depi anviwon 24 è gen yon sòt de blag k ap fèt sou rezo sosyal yo. Kòmkwa yo deklare tèt yo endepandan etanke Repiblik Wanament, selon tout dènye enfo ki rive jwenn sal nouvèl Machann Zen Ayiti, se ta yon mouvman virtyèl, sa vle di yon bagay k ap fèt sou rezo sosyal yo, sanble menm pèp Wanament lan pa okouran de mouvman sa. Men kòm se zen ki enterese anpil moun, sa fè yon boum, e menm jounal peyi etranje pale de sa. Nou menm nan Machann Zen Ayiti nou te bay opinyon nou sou sa deja, se yon fòm de revandikasyon ki fèt an blag. E gen de moun ki menm fè sòti fotokopi drapo yo kalifye kòm drapo peyi Wanament lan afiche yo nan vit machin yo, e se nan sans sa yon jounalis ki se ta moun Wanament te deside kole yon drapo peyi Wanament nan vit machin li. Endividi pèsòn pa rive idantifye ki sanble pa mache nan lojik Repiblik Wanament virtyèl la deside kraze vit machin sitwayen an jis paske selon mwen menm sitwayen an t ap fè revandikasyon l pase an blag e ki vle di tou moun an pwovens yo bouke soufri akòz Pòtoprens. Donk yo kraze vit machin sitwayen an, ann gade e tande. Pa bliye abone paske se vreman enpòtan. Lèw abone ou ede fanmi an grandi e siw te gentan abone ou kapab envite lòt moun abone. Toujou verifye pou wè si ti klòch la gen zòrèy. Si w wè l pa gen 2 zòrèy se ke ou pap jwenn notifikasyon lè n lage videyo. Konsa, kraze, met machin mwen yon kote. Yo kraze. E pa moun fou ki fè l. Se yon moun bon tèt. Non. Sa poutèt drapo a nan sa, met machin mwen yon kote, yo kraze vit la avèk wòch. Donk jan ou tap gade l la se konsa sitwayen sila a peye po kase a pou koze repiblik Wanament sila a. E nap soulinye pou ou blag sa a li sitèlman rive lwen yo montre yon foto komisarya avèk modifikasyon yo travay foto a pou ekri PNO ki siyifi Polis Nasyonal Wanament, yo travay foto paspò. E menm foto viza gentan fèt. Donk, son sòt de blag k ap fèt men ki tèlman ri ale ak yon vitès, donk bagay la rive sou tout moun. Donk, m ap redi l ankò, pou mwen menm, se yon sòt de revandikasyon moun ki chwazi fè montaj sa a fè pou montre ke yo fatige ak Pòtoprens. E fatige viktim tou akoz de Pòtoprens. Donk, m p ap di twòp bagay paske nou menm k ap swiv Machann Zen Ayiti, Nou te deja tande ki opinyon mwen te bay sou kesyon Pòtoprens ki pouri a. N ap kite koze Repiblik Wanament lan pou n tonbe nan sa ki te pase donk jodi a, tèlman te gen anpil bagay ki te pase nan pakè yo te anpil. Kòm nou te fè w viv prèske tout sa k te pase yo, men gen yon pati ke nou potko fè w viv nan ang sa a nou pral montre w la, se Ti Youri ke anpil nan nou te konnen ki te nan opozisyon nan yon tan, aprè sa li te vin travèse nan patizan Jovenel Moïse, enben Ti Youri te nan pakè jodi a pou al sipòte Martine Moïse, kòm misye te fè pati de opozisyon an, genlè patizan Martine yo pa fin twò fye misye, e pandan Ti Youri t ap kouri pou l al tante kanpe machin ansyen premyè dam nan, ansyèn premyè dam nan pou l pou premyè dam nan petèt ta pale avè l oubyen desann vit la, di l yon mo kanmenm, gen yon patizan premyè dam nan ki pase yo raboure Ti Youri, answit youn nan ajan sekirite Martine Moïse yo, etranje yo, byen ekipe, donk ki min biznis k ap fè djòb yo, yo bourade Ti Youri. Antouka, Ti Youri, misye bat kò l anpil wi. Donk misye pa gen plas. Tanto l nan bò pouvwa, tanto l nan bò opozisyon, men patizan Martine Moïse yo sanble pa fye Ti Youri. Ann gade kòman yo te raboure Ti Youri. Nou batay pou Martine di nou non. Martine pa la avè nou. Martine pa la avè nou. Di nou non. Kanta pou sitwayen ki te al mande pou arete ansyèn premyè dam nan Martine Moïse nan sa ki gen pou wè avèk dosye Mèt Dorval la, san misye te genlè cho lè l te fin pran kou yo, enben misye te kareman di batay la ap kontinye e misye t ap pale byen fò, li te montre ke l fache, li pa t frape. Enben kèk tan aprè, lè san misye fin frèt, enben misye di li santi tout kò l ap fè mal, tout kò l pa bon, li te bezwen al lopital. Donk mwen wè anpil moun ap di misye gen dwa l, wi li gen dwa mande jistis pou mèt Dorval, li gen tout dwa l, li gen dwa pou l mande jistis pou Evelyne Sincère etc. Moun ki mouri nan masak yo, donk se tout dwa l, se nòmal etanke yon sitwayen ayisyen, donk fòk moun yo jwenn jistis men atansyon lè yo chwazi se moman ke ansyèn premyè dam nan nan pakè avèk pil patizan l ki desann ak li, epi ou menm ou desann avèk yon lòt ti gwoup pou ap vin di yon pakèt pawòl pwovoke yo, donk moun yo deja fache pou jan prezidan an asasinen an, yon prezidan ret yon prezidan nan nenpòt peyi, ou pa ka ap minimize lanmò yon prezidan pou di e entèl tou. Donk sa misye fè a, si l te entelijan li pa t ap fè l. Antouka misye pran kou pou l pa chape. Misye, donk misye pran anpil kou. Li klè ke pa gen pyès militan opozisyon k ap fè yon dezòd konsa ankò. Donk nou lib pou n revandike, men fòk ou pa panse ti bout tè papa nasyon an se pou ou sèl li ye, se ou sèl ki gen dwa pou di viv oubyen pou chwazi di aba. Donk menm jan ou gen dwa a, yon lòt gen dwa l tou. Donk lè moun nan gon yon kote l kanpe l ap fè yon revandikasyon pase, ou pa ka vin vini pou efase sa l ap di a pou met pa w. Donk peyi a pa pou ou sèlman. Se pwoblèm sa k gen avèk anpil nan nou Ayisyen. Donk nou toujou ap fè tèt nou pase pou pi bon. Donk se bò pa w la k pi bon, bò lòt la pa bon. Poukisa nou pa fè mouvman tou pou Ariel Henry al reponn kesyon lajistis? Valè dezòd misye ap fè la. Antouka peyi sa se yon peyi teyat. Lòt nouvèl ankò, apaman Guerrier Henry ta dwe al reponn kesyon lajistis vandredi 8 oktòb k ap vini la daprè yon envitasyon ke pakè tribinal Pòtoprens voye ba li pou kesyon pitit li pa okipe, daprè John Colem Morvan. E pou m fini, m ap kite w avèk dam sa ki ap degaje l nan kesyon kase wòch pou l fè degouden, pou l bat dlo pou l fè bè. Men selon temwanyaj li, malgre ti sa a l ap fè a pou l ta kapab pran swen tèt li, pran swen fanmi l, e malfektè anpeche l viv. Donk m p ap di nou plis, ban m envite w pran ti chèz ba w pou w kapab tande temwanyaj dam sa a pou wè sa l ap fè e ki sa li menm l ap andire nan lavi l. M te konn travay kay madanm epi aprè sa pandan se tan kay yon madanm li te konn peye m 1600 dola li vin di m e mwatye kòb la ban m mwatye kòb 800 dola kounya mwen m vin bout m vin kite l pandan se tan m ap monte m di Seyè pa janm kite m al pran desepsyon kay madanm ankò menm si se yon pòt mason ouvri pou mwen pou m antre ya depi lè a tou m ap travay nan mason kounya lè m pa jwenn mason kounya la aprè sa m vin kase wòch. Pou m ka peye lekòl pitit mwen, pou m ka peye kay mwen, menm lè m ap redi konsa men m pa kapab. Mwen se Ketia Merina, 31 an. M gen 2 pitit, youn nan men m, youn pa nan men m. Lòt la, ti gason an ak marenn li, tifi a nan men m, tifi a gen 16 an. Mwen, m te konn travay kay madanm, epi aprè sa, pandan se tan m travay yon madanm, li te konn peye m 1600 dola, li vin di m e mwatye kòb la, mwen gen mwatye kòb, 800 dola. Nya mwa m vin bout, m vin kite l. Pandan se tan m ap monte, m di Seyè pa janm kite m al pran desepsyon kay madanm ankò. Menm si se yon pòt mason ouvri pou mwen pou m antre. Ya depi lè a tou m ap travay nan mason. Nya lè m pa jwenn mason, kounya la aprè sa m vin kase wòch. Pandan se tan lè m jwenn mason, m al travay nan mason, lè aprè midi lè a 4 è, lè m pa gen sèvis nan legliz mwen an, kounya m vin kase wòch. Depi ki ane? Gen 1 an depi m kase. Sèl ke papa premye pitit mwen an, li fè aksidan bann kabrit, li mouri. Aprè sa, m vin pran, m vin avèk yon lòt mesye, moun Kenskòf, kounye a m vin fè papa tifi a. Kounye a m vin fè tifi a avè l, epi aprè sa, kounye a li vin tonbe nan fimen bòz. Lè nik sòti, m pa nan avè l, lè nik sòti, li vini, li kase tèt m avè l, depi lè a tou mwen m avè l, nou tou kite. Pou sa timoun nan gen 4 mwa bebe. Men kounye a pandansetan mwen avèl nou kite a, m al Kanapevè, kounye a la m t al Kanapevè, m t al dèyè chèf pou li. Kounye a chèf yo fè nenpòt 3 wayè dèyè l, yo pa janm epi aprè sa kounye a depi lè a tou mwen avèl nou tou kite. Men timoun nan tou, li di pou l bay timoun nan, mwen avèl nou retounen, men mwen menm m di l non, nou p ap retounen. Kounye a la m prefere. Ak timoun nan piti an, lè m te konn travay kay madanm, m konn al travay kay madanm avè l. Men depi m rive, yo pran nan men m. A 4 è lè m ap monte, yo remèt mwen l. Men kounye a la, plis li gran kounye a li gen 16 an kounye a, antoulèka. M pa ka di m pa reyalize. Paske lè mechan pèsekite m, m gen yon bake, wè yon bake sa depi l pran m, e kouche pou m kouche. Paske m pa ka kanpe. Men depi m bwè medikaman, aprè sa m vin santi m nòmal. Menm lè m ap travay di konsa, kòmsi m pa ka gen kòb nan men m, men Bondye fè m ap travay kòmsi lè m bezwen fè medikaman an, pou m ka jwenn kòb pou m fè l. Èske gran vakans ya li pa pèmèt ou anfèmen kay, okipe timoun yo nòmalman? Non, li te ka, li te ka vle m fè kòb ladan l. Men kòmsi mechan pa vle kite m gen yon goud. Lè w pale de mechan, eksplike nou. Zòn sa la, wè zòn sa rele Kawoukou, se yon zòn ki gen mechan anpil. Menm lè w pa fè moun nan anyen, kòmsi moun nan ap mache kay ougan, kòmsi li ka detwi vi w. E konsa. Wè tèl ke gravye sa la, m gen dwa la, wè tèl ke gravye k deyò a, m kase a. Jan w wè m chita la, mechan gen dwa mete poud, simen poud sou li, Bondye va kite m pran ladan l. Men aprè sa, jan w wè m chita la, yo konn mete bagay nan gravye a kòmsi m vin chita sou li, epi aprè sa, sa vin ban mwen maladi, wi, sa vin ban m maladi anndan kòmsi se lopital, kòmsi pou m ale. Ki pi gwo bagay ou raple w ke ou fè e se gras avèk gravye ke w ap kase? Sèl medikaman. Sèl sa m ka di, paske sèl ki mèt gravye a, gras mèt gravye a 400 dola, 50 bokit, on mèt. Gen pafwa kòmsi sa la e 2 mèt gravye mwen kase. Kase 2 mèt gravye, men 2 mèt gravye mwen kase pou 800 dola, vwala. Sèl ki mesye a li gentan ban mwen, li gentan ban mwen 400 dola. Kounya mwen te, kounya mwen te ti kòb nan men l. Kounya kòb m pran, m gentan fè medikaman avè l. Kounya rès li bon mwen an, rès mwen te nan men l, sèl Bondye ki konnen si m ap genyen l a si m p ap genyen l. E konsa tou m gen dwa pran tou, se pa gras Bondye m gen dwa pran tou, e medikaman m fè ansanm avè l e konsa. Tèlke m konn kase kamyon gravye, kamyon gravye a, m kase l 2000 dola. 5 mèt. Kounya. 5 mèt gravye pou yon kamyon. Èske se depandamman de demand ke yo fè w, ou di vwala men kantite de gravye ke w dwe kase, oubyen ou gen dwa rete konsa, Anfèt, ou kase yon kantite epi ou fè apèl avèk de moun pou vin achte. Non. Lè m ap kase gravyè, m toujou jwenn moun di, Ketya, m bezwen mèt gravyè oubyen m bezwen gravyè, kase l pou mwen. E konsa. Men m poko ka di kase met atè kòmsi pou m di m jwenn moun vin achte. Men wòch sa yo, kibò w jwenn yo? Tout dèyè la, tout la, tout chaje wòch. Bò isi an pa manke wòch. Ok. Wòch la espesyal oubyen se kenpòt wòch? Nenpòt wòch. Ok. Di nou non, konbyen bokit gravye ou kapab fè pandan yon jounen? Yon jounen an? Si m kòmanse a 7 è, gen pafwa, pandan se tan m al travay nan mason an, si m kòmanse a 7 è, si m kòmanse a 7 è, m fini nan, m kite a 5 è, m a 4 mèt. Men lè w pale de w ap travay nan mason, èske ou poze blòk nòmalman oubyen w ap travay kòm bòs mason? Non, m poko poze blòk. Kòmsi, tèlke bòs yo, lè m ap travay se mwen menm sa m fè. Kòmsi mòtye, gen gason konn ap travay pa konn brase mòtye, pa konn brase beton. M brase mòtye, m brase beton. Ok. Epi aprè sa, kounya m pote. M pote bay bòs yo pou travay. Men yo menm ki wè, konn yo di Ketya, achte mèt ou, achte zouti ou pou m ka montre, pou m ka montre w metye a. Li di yon moun kòm ou menm, ou pa ka ap travay konsa, fò w bòs. Gen pafwa y ap poze blòk la, yo montre m kòman pou m demare blòk, bagay sa yo. Espas kote w ap kase gravyè sa pou kiyès li? Kòman? Kote w ap kase gravyè la, pou ou li oubyen pou lòt? Non, li pa pou mwen non. Se pa lwe w lwe l oubyen m pa konnen? Non, m pa lwe. Kòmsi mèt kay sa, pot dal sa, kòmsi l bezwen koule l, kounye a l di m konsa l kase 2 mèt pou li. Kounye a m ap kase. Ou konn deplase kòmsi al kase gravye pou moun lòt kote? Non. Sèl nan zòn nan la. Men si m jwenn tou, si m jwenn m al kase gravye lòt kote pou moun ankò, depi gen wòch. Men sa w ap deplase, moun ap peye w plis pase sa w prevwa pou mèt la? Non, m pa di sa non. E deplasman w lan? Deplasman an? Non. Kòm e travay m ap travay, bezwen m bezwen. Moun nan konnen, kounye a moun nan gen dwa di men kisa sou kòm ou deplase w vin kase pou mwen, si m t ap ba w yon goud, m ajoute sou li pou ou. Kay kote w abite a, an fèmen oubyen pou w li? An fèmen m ap fèmen wi. Èske gravye a pa pèmèt ou peye l chak ane oubyen m pa konnen? Li te ka pèmèt mwen peye l vre, men mechan pa dikte mwen. Tèlke mesye a, m ap fèmen chanm kay la nan men 2000 dola. Men kounye a, mechan an enpoze m kon, depi apa avan, lè mechan potko pèsekite m, mwen konn ap travay m ap peye l. Gen pafwa tou fèm kay la poko bout, kounye a la m gen kòb la m pote l ba li. Men kounya tou e sa ke kounya m poko ka peye l, m dwe l m pa ka peye l. Kounya li di a Ketya, kounya ou dwe m ou pa ka peye m, sa pa anyen pase avan fèm kay mwen konn poko bout, fèm kay ou konn poko bout ou pot kòb la ban mwen, m pa gen pwoblèm. Mechan k ap pèsekite l la gon jan ou konsa w ap chache l ou p ap wè l, pa gen anyen Bondye pa fè. Wi avèk gravè m ka pran swen pitit mwen, men si mechan an pa vle gou tanzantan mechan fò fè medikaman, tanzantan mechan ap fò fè medikaman m lekòl pitit mwen m pa ka peye. Sa w bezwen, pa egzanp, pou travay pi byen, epi èske w pa bezwen yon lòt lokal kote ke ou konnen kote w pral travay la, mechan p ap vin atake w, w ap alèz nòmalman? Non. Wè tèlke mechan, menm lè yo toujou di sa, menm nan prèch yo toujou di sa, nan legliz yo toujou di sa, nan prèch. Wè mechan, w pa kouri pou mechan. M gen dwa sòti la, m di w m sòti la pou mechan. M gen dwa pati kòmsi menm lè m t al lòt bò, lè mechan ap pèsekite w, l ap toujou pèsekite w. Ou pa kouri pou mechan. Kòmsi kot mechan ye, mechan ap pèsekite w pou ye Bondye, pou Bondye fè mechan al yon lòt kote, leve al yon lòt kote. M gen dwa sòti la, m di w mechan ap pèsekite m la. M al ret nan zòn, epi mechan an toujou nan kò m ap pèsekite m. E sèl Bondye sèlman pou di yon mo pou ou. Si m ta jwenn yon lòt travay tou, m gen dwa fè l. Ou wè sa m di w la? M gen dwa, si m jwenn yon lòt travay, m gen dwa kite. Kounye a pou ka kòmsi sa ke mwen kase gravye a, se paske m pa gen mwayen. Mechan ap pèsekite m si m pa ka gen yon goud. M oblije fè l. Èske w pa raple w ki pi gwo pwofi, pi gwo. Pou kisa w ap kriye? Mechan sa yo pa konn mechan sa yo k ap pèsekite w konsa? M pa konnen yo men Bondye konnen yo wi. M ta kite fò m ta gen mwayen nan men m. Kòmsi m te ka peye pitit la, m ap redi konsa. Kòmsi m ka peye lekòl pitit mwen. Men pa gen pwoblèm, nenpòt sa m ta fè pou mwen, m ap di ni Bondye mèsi, m ap di nou mèsi. Yon nimewo de kontak? Wi, 47 47 10 37 57. Leve tèt ou. 47 10 37 57.